Legliz, Bondye beni w. Leve men w ke beni swa Letènèl. Le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus san parèy. Jésus san parèy. Jésus san parèy. Wi, maten kè w kontan. Paske lakay Bondye pa gen defisi. Ou pa kwè sa? Fè kè w kontan. M pa dakò sa. Fè kè nou kontan piske nou nan fèt. E jan nou tande prezidan lan, nou tande evèk la, e nou se frè Naden Nicolas, nou marye, e se bò isi a n ap milite jiska prezan, Dye fè gras, nou la. E nou kontan e maten an, e se nou ki se pòtpawòl Bondye, e se yon gras, se yon favè, e nou tou pwofite e di timoun yo bòn fèt e kenbe la, pa lage, paske lakay Bondye pa gen defisi. Kontinye pou batay pou Leseyè. E gon otè ki di, menm si w wè bagay yo vle sonbre, Lè w gade Jezi, w ap ka kanpe. E kèlkeswa jan sa ka ye, pa lage pye Bondye. Èske nou kwè sa, legliz? Kèlkeswa jan sa ka ye, pa lage pye Bondye. E se sa, e maten an, e nou pa gen mo devan Bondye sa. Nou pa gen mo. E sa k fè maten an, e nou pral prete pawòl e sèvitè wa David te di nan Som 103. N ap li de grenn vèsè pou ou e pou nou demontre w kòman Bondye li gran. E li di, Kite m di Seyè a mèsi. Kite m di Seyè ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Kite m di l mèsi. Mwen pa gen dwa janm bliye tout byenfè li yo anvè mwen. Legliz Bondye beni w. Mwen zanmi kote w la di pou bliye gras Bondye. Janm bliye gras Bondye. Fè sa ankò di zanmi an pou janm bliye gras Bondye. Maten an nou gen rezon nou. E sèvitè sa, David, pakou e sèvitè a. E jodi a, e mwen ta vle chak moun ki la maten an, mete w nan plas David. E swa rale yon bagay Bondye fè pou ou. Rale l epi pou ap gade grandè Bondye. Pou ap gade èske ou menm Si w ta di w woule atè la devan Bondye, èske w pap fè l? Sa ka rive ou ka pa konprann, paske David di l pa dwa janm bliye sa Bondye fè pou li. Se yon reyalite, pliske David sa a nou konn pakou sèvitè a, nou konnen tout pozisyon sèvitè a kòman fanmi n, kòman zanmi n, e kote li soti, kote Bondye al avè l. Gen bagay ou ye. Se sèl Bondye ki ka voye l. Lèzòm pa t ap janm kite w pase si pa t Bondye. Menm ta zanmi w, frè w. Dèfwa gen pozisyon ou ye nan lavi. Gen de plas ou genyen. Menm zanmi an, menm frè, menm moun ki avè w la, l ap pale avè w, l ap konseye w, li pa dakò pou ta moute lechèl sa a. David reyalize kote Bondye sot avè l. Premye sa David fè nan lavi l, se sa k fè li di, Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan mèsi. Ti moun yo, se sa maten an pou nou fè. E pa bèl inifòm nan. Se gade depi ki lè nou la. Gen timoun ki fèt menm lè avèk nou, ki deja genyen non sa devan yo, ki se defen. Maten an, se pou nou kanpe, pou nou di menm jan a David, nou pa gen dwa janm bliye byenfè Bondye. David reyalize, depi lè l fèt, misye fè yon kalkil de otou de fanmi l. Misye di, wè, lè m reyalize, mwen si m la jodi a, se Bondye k fè m sa. Pliske, David di, si kote m soti la, kote yo depoze m nan, kote fanmi m depoze m, gen kote moun al avè w, li mete w la, se pou moun pa konnen w. Gen de wout moun fè w fè, wout sa l fè w fè a, li konnen w p ap tounen ankò non. Ou ka pa konprann, gen de pawòl yon moun di sou ou, li konnen pawòl sa ap tou fin avè w. Jodi a, David reyalize anndan kè l, David di, kote fanmi m depoze m nan, kote se mwen ki vin dènye pitit fanmi sa a, yo di nan epòk la, nan lè sa a, tout dènye pitit pa gen chans a pase lekòl. Tout dènye pitit pa ka kèlke choz si se pa Bondye. Sa vle di m ap di w maten an, e sa k fè David ap di nan lapawòl li, li di kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, mèsi. E sa k fè maten an m ap reyalize pou nou di sa, kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, mèsi. David di, gade, mwen menm kote m soti a, se sèl Bondye ki ka fè m moun. E sèl Bondye ki ka moute m. E sèl Bondye ki ka al chèche m. David di, gade, lè m reyalize yo voye m kote bèt yo, yo voye m al gade bèt, lyon te ka manje m, gade chen mawon te ka manje m. Gen kote moun voye w, li pa voye w pou tounen ankò, pitit. Ou ka pa konprann sa m ap di a. M ap di w sa maten an, gen espas moun ouvè ba ou, se espas pou l tou fini avè w. David reyalize sa. Li di, gade, e, lè m reyalize kote jodi a mwen m la, sèl Bondye ki ka fè sa, li di, kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, mèsi. Se sa k fè, nan Sòm 104 la, li di Bondye, kite m di Bondye ki gen tout pouvwa a, mèsi. E sa li di, nan Sòm 104 la, li di, m ap di Bondye ki gen tout pouvwa a, mèsi. Gade gen kote w ye, se sèl Bondye sèlman, e sèl men Bondye ka mete w deyò. Pa gen lèzòm, pa gen chèf, pa gen senatè, pa gen okenn moun ki ka mete w deyò, e sèl Bondye ki ka al chèche w. David di, gade, kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, mèsi. David reyalize, paske moman an rive, li rive deja. E sa k fè m ap di w, maten an, pa gen defisi pou moun k ap sèvi Bondye. Gade, moun k ap swiv Bondye, menm si chemen an nwa, Bondye ap pran swen w, tande pitit. Menm si w pa wè anwo, ou pa wè anba, rete lakay Bondye. Paske Bondye ki trase chemen an, Bondye trase l pou pèp Izrayèl, l ap retounen trase l pou ou. Maten an, David di, lè m gade kote m soti, lè m gade kote m ye jodi a, lè David reyalize, David gade toutotou li menm, David di, èske se mwen ki la a kòm wa? Èske se mwen ki la a? Èske se mwen vre ki gen sekirite dèyè m sa yo? Èske se mwen vre jodi a ki dakò pou m ap dirije pèp Izrayèl? Gade gen bagay, sèl Bondye sèlman ki ka fè l. David di, piske Bondye fè sa pou mwen, David di, si Bondye fè sa pou mwen, piske Bondye pa bezwen anyen nan men lèzòm, David di, kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, mè. Maten an, chak moun ki la, m vle w fè yon kalkil, pou w panse. Gade sa Bondye fè pou ou epi pou w di Bondye yon grenn bagay. Hein? Gade sa Bondye fè pou ou pandan ane sa a. Sitou nan peyi Dayiti n ap viv la. Si yon moun wè w rive la jodi a, ou sipoze gade pou w prete mo David la, pou w di kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, mèsi. Pou yon moun viv nan peyi Dayiti, se sèl Bondye ki ka pwoteje w. Menm si w kouche lakay ou, ou pa an sekirite. Sof Bondye. Maten an, David di se pou m fè sa. Paske David di, se pou m fè yon ti bwòdè devan frè m yo, piske frè m yo, yo pase lekòl, piske frè m yo, y ap travay nan gouvènman, piske frè m yo, yo rive nan kèlke choz. David di, gade, m p ap pale de manman la non, gen kote ou rive, pa pale de manman, manman pa ka fè w sa. Gen kote ou rive, pa pale de papa, papa pa ka fè w sa. Gen kote ou rive, pa pale de frè. Gen kote ou rive, se non Bondye pou site la. Pa vin pale m de manman, pa vin pale m de papa, se Bondye ki fè sa m ye a la. David di, gade, e te pou lekòl m pa t ap la, e te pou klas sosyal m pa t ap la, e te pou zanmi m pa t ap la, piske m pa t gen zanmi, piske se bèt yo ki te zanmi m, se Bondye ki fè m sa. David rive devan frè l, devan manman l yo, devan fanmi l yo, devan zanmi l yo, li di, Kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, men, Kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan, men gen kote w rive, gen de sa Bondye fè pou ou. Pa pale de zanmi tande. Apre w fin pale de Bondye, wa di rès moun yo mèsi. Gen bagay se yon Bondye ki ka fè l pou ou. Pa okipe moun. Maten an, mwen di w sa maten an, kèlkeswa moun ki pran desizyon pou mache avèk Kris, ou pa gen dwa wont. Soufri pou Bondye. Yon dam Bondye chwazi lwen, yon moun tankou Estè. Lòske w dakò pran desizyon pou mache ak Bondye, w ap soufri. Sèlman kenbe la. Pa gen defisi lakay Bondye. Lè depi w dakò mache ak Bondye, depi w dakò pou mennen yon vi sanktifikasyon, depi w dakò pou fè Bondye plezi, gade m ap di w sa maten an, ou gen pou soufri anpil. Sèlman m ap di w maten an, kenbe la, pa lage, piske lakay Bondye pa gen defisi. Estè di, m p ap fè Bondye m nan wont. M ap di w sa maten an, se pa bèl rad ki ka fè moun konnen w. Se pa bèl vès k ap fè moun konnen w. Se pa pale fransè k ap fè moun konnen w. M t ap di sa yè, m t ap di sa lendi a nan yon selil. Pandan m t ap di sa nan selil la, m t ap di avèk moun ki nan selil yo, gen yon mo mwen nou renmen repete lè yon moun mouri. E swa ti moun nan rete doktè, nou di moun nan gade mesye, yon moun ki gen avni konsa k ale. E se yon moun ki priye konsa k ale. M ap di w sa jodi a tande, m ap kenbe mo sa. Menm si, amèn, nou pa ta wè ankò sou tè sa a, n ap wè nan syèl. Lè nou rive nan syèl, w a di m te di w sa. Gade, moun ki gen avni, se moun ki nan Jezi, tande. Tande sa m ap di w la, moun ki gen bèl avni, se moun ki nan Je. Menm si moun nan te filozòf, menm si moun nan te doktè, depi l pa nan Jezi, li p ap gen bèl avni pou li. Nou pa konprann sa m ap di a la. Se moun ki nan Jezi ki gen bèl avni. Menm si w pa konn a, depi w nan Jezi w gen bèl avni. Paske se Jezi ki vin ak moun. Pa okipe moun. Pa dakò, pa dakò sa. Pa dakò paske moun nan fè filo, oswa moun nan fè inivèsite, ou menm paske ou pa fè inivèsite ou panse ou pa moun. Non pitit! Pitit aksepte Kris non pitit. Se Bondye ki chanje chemen an tande. Aksepte Jezi non. Sa zanmi pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa frè pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa lekòl pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa prezidan pa ka fè a, Bondye ka fè l. Bondye fè sa pou David, li ka fè l pou ou tou. Ou gen yon lè pou di menm jan a David, kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan mèsi. Hein, nan sitiyasyon w ye a, nan pwoblèm ou ye a, gen yon lè ou gen pou kanpe pou di kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan mèsi. Paske l delivre m avèk pouvwa li. M ap di nou sa timoun yo atè a, nou bezwen kenbe pye Bondye. Menm si tout bagay vle sonbre, nou gade Jezi nou kanpe. Lè kouraj nou ta vle febli, nou jwenn sekou nan prezans li. Vwala, gade nou pa bezwen pè. Menm si tout bagay ta fini, Jezi la. Menm si w pa ta ka manje, Jezi la. Menm si w pa ta gen pou w pa ta gen pyès moun ki konnen w, Jezi la. Menm si w pa ta gen zanmi, Jezi la. Menm si w pa ta gen frè, Jezi la. Menm si w pa ta gen zanmi ankò, Jezi la. Menm si peyi Dayiti ta fini, Jezi la. Alelouya. Menm si peyi Dayiti ta fini, Jezi la. Nou ta lapè Bondye. Bondye beni nou. M swete Bondye kouvri nou. Menm si yon moman konsa na va wè Bondye la avè nou tout la va beni nou. Gloire à Dieu. Èske ou ka fè yon ti bese tèt ou, fè yon ti reflechi avèk pawòl ou fin tande maten an? Kite m di Bondye ki pa tankou tout moun nan mèsi. Panse m sa nou ka kenbe l. Nou ka kenbe sa nan tèt nou. Kite m di Bondye ki pa tankou tout moun lan mèsi. Glwa.